Diálogo, la puerta está abierta, todo, se le ha dado todas las facilidades necesarias. Sin embargo, solo esperamos que ellos tomen la decisión de abrir su puerta. Gwo nouvèl tonbe medam di mesye, nan yon lòt bò nou fè gwo pwen sou peyi e Repiblik Dominikèn nan yon kad reyinyon ki te genyen jodi a la medam di mesye ebyen otorite e nan chanm komès nan Dabon yo mande y ap tann desizyon ebyen peyi Dayiti otorite peyi Dayiti yo y ap tann desizyon yo pou yo kapab ouvè fwontyè a nan bon kondisyon. Nou ka di se yon bòn nouvèl ebyen la e moun ki manm kanal yo se pwese pwese voye desizyon an bay leta peyi Dayiti ebyen la pou e Repiblik Dominikèn respekte ebyen kondisyon yo e nou te mande nan 10 e kondisyon ke nou te bay yo koze tcheke chak mwa pou yo retire l ebyen pou konpatriyòt ayisyen ki mete e viza e touris yo ki vin an Repiblik Dominikèn koze al tcheke paspò chak mwa sa se pou yo retire l si ayisyen rantre an Repiblik Dominikèn li kay tcheke paspò a chak 6 mwa li ap enpòtan ebyen pou konpatriyòt yo. Nan menm emisyon sa a nou ka di bòn nouvèl pou ayisyen ki mete viza yo e ki ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn nou konnen ke ki genyen kèlke mwa la e sa k genyen 3 mwa, e sa k ap konpli 4 mwa la, yo pa janm al tcheke e yo ap viv an Repiblik Dominikèn, nou ka di se yon bòn nouvèl e pou yo menm, nou pral pataje enfòmasyon sa ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki mete viza. Lòt enfòmasyon ke nou genyen pou ou, nou ap fè w konnen, ebyen nan peyi Repiblik Dominikèn, e jou ki te lendi, medam ti mesye, imigrasyon te sakaje ebyen peyi Repiblik Dominikèn e nan tout kwen, nan tout lari, ebyen konnya la nèg yo itilize yon lòt metòd, nou pral vini ansanm avèk plis detay pou ou. N ap di tout moun ki te konfye nou, ebyen ki te voye fè papye travay la, ebyen nou gentan livre ebyen 15 papye travay ansanm avèk konpatriyòt ayisyen nou yo. N ap pran poz, n ap retounen pou plis detay. Rapid rapid e nou tounen nan kad emisyon sa a e jan ke ou sot tande la, jan ke nou te di w la e jan ke ou tande sa a ebyen e manm ebyen nan chanm komès nan peyi e Repiblik Dominikèn reyini jodi a la ansanm avèk kèk otorite nan peyi Dayiti ebyen nan Dabon e medam di mesye kote ke yo fè konnen ke y ap tann desizyon otorite peyi Dayiti yo pou yo kapab ouvè fwontyè a nan yon bon kondisyon paske yo fè konnen ke yo menm y ap pèdi e ayisyen tou ap pèdi mwen pa konn ki kote ayisyen sa yo ap pèdi a e tout kou pou pèdi se ou menm ki genyen e machandiz la depi ke kliyan pa vin achte se ou ki ap pèdi nan enfòmasyon ke yo fè konnen, yo fè konnen Elias Min ouvè, Jimani ouvè e Malpas ouvè, poukisa fwontyè Wanament la li pa vle ouvè? N ap voye yon gwo kout e chapo ba pou otorite peyi Dayiti yo pou yo fon janbe ebyen nan Elias Pin, ebyen nan Malpas, ebyen medam di mesye e kote ke e fwontyè sa yo manje ap sikile nòmalman e komès e chanm komès yo ouvè. Nòmalman nou konnen ke nan Elias Pin te gen yon gwoup e trayizon ki t al ouvè fwontyè a an gwo ponyèt, ebyen leta dwa fon kout pye sou sa pou nèg yo kòmanse ap mete lapat sou e machandiz ki ap pase an kontrebann ebyen k ap rantre nan peyi e Dayiti. La a n ap di moun manm kanal yo e pwan men nou voye desizyon 10 e desizyon ke nou te pwan an pou nou voye bay leta Ayiti e otorite ki konsène yo pou nou voye desizyon sa pou nèg yo retire koze tcheke viza chak mwa sa pou konpatriyòt ayisyen yo rale on souf pou nou wè si Repiblik Dominikèn te ka mete tcheke paspò a chak 6 mwa li t ap pi bon pou ayisyen yo e menm ke nou konnen si yo mande retire tchèk paspò a isit la p ap dakò y ap di kijan y ap ka fè kontwole ebyen si ayisyen an soti ebyen kilè li rantre. se pou yo mete so a chak 6 mwa, ebyen pou konpatriyòt ayisyen ki mete viza ki vin an Repiblik Dominikèn. Yon lòt bò, n ap tou mande otorite nan peyi Dayiti pou yo pran men yo, gen Ayisyen ki depoze paspò yo la, yo pa ka jwenn yo, ansanm avèk tout kòb viza a, ebyen konsil e Repiblik Dominikèn nan te pran lajan sa yo ansanm avèk tout paspò konpatriyòt ayisyen yo, pou nou fè prese prese pou nou remèt Ayisyen yo, ebyen e paspò yo ansanm avèk e lajan ke nou te bay e konsil e Repiblik Dominikèn nan. N ap pati pou enfòmasyon medam ti mesye, e kote ke nou te di w e nan peyi Repiblik Dominikèn, medam ti mesye, imigrasyon sakaje, ebyen, peyi e Repiblik Dominikèn, kote ke n ap pale ansanm avè w la, yo itilize yon gwo metòd, metòd ke yo itilize pou yo ka mete lapat sou Ayisyen yo, yo fè konnen ke yo pa jwenn anpil Ayisyen nan peyi a ankò paske yo wè twa ka Ayisyen e al fè wout yo volonte e gen anpil Ayisyen ki janbe nan Biden, nan pwogram Biden nan, yo fè konnen peyi Repiblik Dominikèn kòmanse pran yon gwo baf, e baf sa ke li pran an, e se paske yo pa gen yon bon dirijan, yo fè konnen ke prezidan Luis Abinader depi ke l moute sou pouvwa, li kenbe yon sèl tèm, Ayisyen, tout peyi ap legalize Ayisyen k ap travay, etranje k ap travay, e poukisa ti Sendomeng pa ka legalize, ebyen, Ayisyen ki vin e nan peyi a. E menm èks prezidan Danilo te fè konnen ke nan tout peyi w ap jwenn imigran e ki ap viv ladan. Imigran rantre, se pou ke yo mete yon estati legal e pou yo kontwole imigran yo. Ou menm ki rantre jodi a la, yo ap kontwole w e men ki lè w te rantre e men konbyen tan ou gen nan peyi a. Epi y ap ba w yon pèmis e ki ka dire 1 an oubyen 5 an, ebyen pou w kapab travay sou tèritwa nòmalman, pou w peye taks nan peyi a, epi pou w kapab e viv sou sòl la. Sa se èks prezidan e Danilo ki te bay vèsyon sa e te voye mesaj la bay prezidan e Luis Abinader. N ap janbe pou plis detay, medam, ti mesye, e n ap menm ret, n ap toujou rete, ebyen, nan bò imigrasyon an, e kote ke imigrasyon fè konnen ke yo pa jwenn Ayisyen nan lari ankò, paske yo di la, tout Ayisyen yo al fè wout yo Ayiti, sa ki janbe nan Biden, ebyen la yo itilize yon lòt metòd, ebyen yo mache e nan tout kwen, nan tout e ti kache kote ki nan batay, yo konnen ki konn toujou gen Ayisyen, ebyen se la y al kouri nan dèyè Ayisyen yo, ebyen gen anpil zòn la ki kòmanse resevwa imigrasyon chak jou, e kote ke n ap pale ansanm avè w la, n ap bay kèk zòn, e gen Sen Kristobal, medam ti mesye, imigrasyon pa sispann e debake ladan, e chak jou, e Santo Domingo, Las Americanas, e zòn sa yo, imigrasyon ap sakaje yo, e kote ke n ap pale ansanm avè w la, medam ti mesye. Lòt enfòmasyon ke nou gen pou konpatriyòt ayisyen nou yo, nou te di ke bòn nouvèl, ou menm ki mete viza sou paspò w, e lè bagay la te cho, imigrasyon te depòte w. Kounye a, depi ke w ap mache nan lari, ou gen viza sou paspò w, ebyen ou poko tcheke, lè ke w ap pran lari, piga w pran lari ansanm avèk kòlonn, piga w pran lari avèk moun. Si ke w ap moute yon machin, chwazi ke pou moute machin sa pou kò w, e ou moute l ansanm avèk dominiken, depi imigrasyon e mande w, ebyen dokiman w, ebyen se annik rale paspò a e lonje l bay, paske gen anpil konpatriyòt nou la, ebyen ki fè konnen ke imigrasyon bare yo, ebyen lè yo bay paspò a, epi yo gade paspò a, ebyen yo remèt yo paspò yo, yo pa depòte yo, paske yo fè konnen ke Ayisyen sa yo te rantre sou tèritwa dominiken an legalman. Lòt enfòmasyon nou toujou gen pou moun, menm moun ki mete viza an peyi Repiblik Dominikèn, gen katye ti polis nan lari a ki ap bay pwoblèm anpil, ebyen ti polis sa yo, depi ke yo kenbe w, ebyen yo vle pou yo fè lajan ansanm avè w. Ou menm ki gen viza sou paspò w, lè ke ou bay polis la, polis la mande w, ebyen dokiman w, ou bay paspò a avèk viza. Lè ke ou bay paspò a, lè ke l di w konsa ke gen polis yo pa konn li, pa pou lonje paspò a bay tèt anba. Ebyen lè ou ou lonje l tèt anba, li toujou di w konsa, e kisa sa ye? Di ke ou menm ou gen rezidans, ebyen, sou sòl la. Depi ke ou lonje paspò a, yo wè l, ebyen, yo tou remèt ou paspò a. Nòmalman, ebyen, polis yo pa konnen anyen nan zafè imigrasyon. E depi polis la, e bwake w, zanmi m, ou gen viza sou paspò w, pa fè kè w sote, pa tranble bay. Annik lonje paspò a bay, epi li gade paspò a, si ke poze w kesyon, w ap di gade sou paspò a, w ap wè m gen rezidans e Repiblik Dominikèn, ebyen sou paspò a. Epi rapid rapid, l ap remèt ou paspò w, l ap fè w ale lakay ou e medam ti e mesye. N ap di w ou sou nouvèl imigran an, pa bliye, ebyen pataje, ebyen videyo sa a, envite yon zanmi w vin abòne avèk chanèl sa a, pou nou kapab toujou rete enfòme, ebyen, sou chanèl Nouvèl Imigran. N ap voye yon gwo kout salitasyon pou tout moun ki te deside, ebyen, fè papye travay yo. Nou gen yon enfòmasyon n ap vini ansanm avè w pou moun ki pwal jwenn, ebyen, kontra e patwon yo pwal bay la pou yo kapab renouvle, ebyen, ti kanè yo, e moun tou ki pwal jwenn yon ti pèmis ki pwal pou 1 an nan peyi e Repiblik Dominikèn, sa se patwon yo ki pwal bay, ebyen, ti papye sa a, e pou Ayisyen yo, kèk grenn Ayisyen ki rete nan tè a e ki gen patwon yo pou yo kapab jwenn, ebyen, travay nan peyi a, e pou yo kapab toujou rete nan peyi a, paske gen yon kriz ki pete la, e y ap plenyen anpil, yo fè konnen ke pa gen Ayisyen ki rete nan peyi a, ti grenn ki rete yo, se pou e prezidan fè jan ke l konnen pou yo kapab legalize yo nòmalman san pwoblèm, ebyen, pou yo kapab e toujou travay, ebyen, nan konpayi yo. Nou di w ou sou Nouvèl Imigran, ret branche, nou gen yon gwo emisyon n ap pote pou ou menm ki gen pwoblèm ki pa al renouvle, ebyen, ti kanè pa w la.